Ok. Ahora sí. Kounye a, timoun, lè m te jwenn ti dam nan, m pa t kwè paske m te panse ti dam nan te gen dwa vòlè m, li te gen dwa pran kòb mwen, epi l pa ban m anyen, epi l pa ban m anyen, epi mwen menm, m vin pèdi kòb mwen an. Kounye la, sa m fè? M panse avan, m planifye, m di ke si l ta pran kòb mwen, so kisa m ta fè, oubyen ki, se kòmsi w ap prepare w, e gen moun ki konn prepare yo pou lanmò, mwen m ap prepare m pou m pèdi lajan. Ou konprann? M ap prepare m pou m pèdi lajan. Pandansetan, m te gentan panse, m te gentan panse mal, bagay pou pa janm fè nan vi w pou panse mal, ou konprann? Ou pa dwe panse mal. Ou dwe panse ke tout sa w ap fè l ap sòti byen. Ou konprann? Ke tout sa w ap fè l ap sòti byen, ke so, se kòmsi ou bezwen kòb la, men ou pa wè kòb la ni moute, ou pa wè kòb la ni desann, so, ou pa wè kijan w ap jwenn kòb la. Men ou panse en pozitif, ou konprann? Ou panse pozitif, ou di konsa, kòb sa a m genyen la, m ap mete 10 dola sou li pou m fè tèl bagay, tèl bagay ansanm avè l. So, l ap ban mwen tèl, tèl, men konbyen, men konbyen l ap vin ban mwen à l'avenir. Ok? So, men se konsa, mwen, m pa t panse ke kòb sa m ta pral envèti an, ke m t ap jwenn li ankò. M te panse kòb sa, m pa t ap jwenn li ankò, oubyen m te gen dwa rete m pa wè kòb la, oubyen ti dam nan m te gen dwa rete m pa tande ti dam nan ankò. Pandansetan, se pa t sa. So, pandansetan, se pa t sa, timoun. Mwen menm, jounen jodi an, mwen genyen 7 fason m ap fè kòb. Mwen di Bondye mèsi anpil, anpil, anpil. Mwen di Bondye mèsi anpil, anpil. Ok? Bon. Konpayi a rele MV Saint Jude. Sante ansanm avèk richès. Ou menm ki bezwen sante, w ap jwenn li nan MV Saint Jude. Ou menm ki bezwen richès, w ap jwenn li nan MV Saint Jude. De moun sa yo, timoun, yo se moun ki fonde antrepriz la. So, yo gen 15 an nan domèn sa. Sa vle di se pa kounye a, se pa novato yo ye. So, se pa kounye la y ap parèt sou mache a. Non, yo la deja, yo la lontan. Se sèl konpayi an ki fèk lanse. So, nan moman an la, m kwè konpayi an la pral gen 5 mwa a 6 mwa. Tande? So, mesye, de mesye sa yo, n ap pran mesye ki devan, li se yon Meksiken, li se yon Meksiken, li rele Ivan Tapia. So, li rele Ivan Tapia, mesye ki dèyè a, li rele David Imonitie. So, David Imonitie ansanm avèk Ivan Tapia, yo mete ansanm pou yo te ka fonde MV Saint Jude. Ou menm k ap gade de moun sa yo, mwen menm, m ap reve kilè pou m bò kote moun sa yo, pou y ap ban m abrazo, pou y ap anbrase mwen. So, paske objektif mwen se pou m rive lwen, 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 lwen. Paske mwen menm, toutotan m poko ede valè Ayisyen mwen dispoze pou m ede an, m p ap santi m byen, timoun. So, kisa nou genyen pou ou nan MV Saint Jude? MV Saint Jude, li se yon konpayi ki genyen plizyè platfòm ladan l. Byen gade pou nou wè, nou genyen Metaverso, nou genyen Bienes Raíces, nou genyen Turo, nou genyen finans. So, apre sa, nou genyen marketing digital lan. So, m pa genyen la. So, men nou genyen platfòm marketing digital lan. So, ou menm ki ta renmen fè kòb ansanm avèk telefòn ki nan men w lan paske w ap jwe jwèt, so, ou bezwen Metaverso a nan telefòn ou. Ou mete Metaverso a nan telefòn ou, yo moutre w kijan pou kreye pwòp logo pa w anndan Metaverso an, kòman pou kreye pwòp figi ou, imaj ou. So, se yon bagay ki vrèman bèl, timoun, nan bagay Metaverso sa. Ou menm tou ki ta renmen fè kòb ansanm avèk yon kay ki pa pou ou, wi, ki pa pou ou, depi kay la pa pou ou, ou ka fè kòb ansanm avè l. So, nan pati finans lan, ou pa bezwen gen kay la fizikman, ou konprann? Nou pa bezwen kay la fizikman pou nou fè kòb ansanm avè l. Men kòman ankò ou ka fè lajan ansanm avèk kay ankò? Ou gen dwa fè lajan ansanm avèk kay lan, kay la gen dwa pa pou ou, oubyen tou, ou gen dwa wè kay yon zanmi w, oubyen kay, ok. Si kote w la genyen 3 chanm, si kote w la genyen 3 chanm, gon yon chanm se pil rad ou mete ladan l, oubyen pil bagay ou mete ladan l, ou gen dwa pran chanm sa ou mete l nan Airbnb. Airbnb an, mwen renmen l anpil, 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 paske li ba ou anpil opòtinite pou w fè kòb ansanm avèk aplikasyon sa. Nou genyen Turo an, timoun. Turo a li menm se machin, ou gen dwa gen machin, konsa tou ou gen dwa pa gen machin tou. W ap fè kòb ansanm avèk machin ki pa pou ou. Tande? Ou gen dwa fè kòb ansanm avèk machin ki pa pou ou. Konsa tou, ou gen dwa fè kòb ansanm avèk machin ki pou ou. Ou fè machin nan ap travay pote kòb ba ou. Ki moun la ki pa ta renmen fè machin li ap pote kòb ba li? Nou voye 7 7 7 7 anba mesaj la pou mwen. Si nou ta renmen fè kòb ansanm avèk machin nou, pou machin nou ap pote lajan ba nou. Ale. Nou voye 7 7 7 anba mesaj la. So, mwen anpil 7, mwen anpil 7 anba mesaj la. Tout moun sa yo ta renmen fè kòb ansanm avèk machin ki pa pou yo, yo ta renmen fè kòb ansanm avèk machin ki pou yo. Se konsa tou lè w ap fè kòb sa yo, w ap bezwen kòman pou jere kòb yo. W ap bezwen kòman pou jere kòb yo. So, ou bezwen finans lan, paske si w bezwen jere kòb yo byen, w ap bezwen finans, ou konprann? Paske, konbyen nan nou la ki gen kòb nou fin touche, nou pa wè kisa nou fè ansanm avèk kòb la? Nou voye 7 7 7 anba mesaj la, si kòb nou pa janm kont pou nou. Menm si nou touche 1200 dola, nou pa janm wè kisa nou fè ansanm avèk 1200 dola sa. Nou bezwen finans. Nou bezwen finans, timoun. Nou bezwen finans, timoun, ok? Nou bezwen finans. Nou tande m byen? Ok, n ap avanse, timoun. So, men package nou genyen nan antrepriz la. Nou gen package sa, yon package dijital, ansanm avèk yon package, yon lòt package pwodui. Sa se moun ki vle antre ansanm, moun ki vle antre dijitalman, oubyen ou menm ki vle gen pwodui yo fizikman. So, nou gen package sa ki 1197 dola. W ap peye chak mwa, w ap peye 250 dola chak mwa pou package lan. So, se pwodui dijital yo. So, nou gen pwodui fizik sa yo. So, pwodui sa yo se boutèy sa, se yon boutèy ki gen pwodui, yon ji ladan ki ede moun anpil, anpil, anpil. N ap avanse pi devan pou m ka montre nou chak grenn pwodui, ok, timoun? So, nou gen package sa ki rele Essential Package. Essential Package lan li menm, li genyen, pri a se 597 dola, w ap peye 150 dola chak mwa. Ok? Apre sa, nou gen pwodui, pati sa tou ki 597 dola tou, 75 dola chak mwa. Ok? Apre sa, nou gen pwodui sa yo. Nou gen pwodui sa yo. So, pwodui sa yo, ou menm ou gen dwa itilize yo pou fonksyon pa w. Ou gen dwa pa chwazi vann yo. So, ou gen dwa pa chwazi vann yo, ou chwazi itilize yo. Nou gen Empowered lan, nou gen Crève, nou gen Dreaming, nou gen Vision, nou gen Befit, nou gen Forever Young, nou gen Calm. So, Empowered la pou ki sa l bon? Li bon pou moun k ap fè de travay, oubyen ou menm ki toujou leve le maten, ou santi tèt ou ap fè w mal. Ou konprann? Ou santi tèt ou ap fè w mal, oubyen kò w toujou ap fè w mal, ou bezwen Empowered lan. So, ou menm ki ta renmen itilize Crève la, Crève la bon paske l ap retire apeti w. So, nou ban m 5 minit, timoun. So, 5 minit, ok boo? Ok, n ap tande m, timoun? Ok. Wi, nou te nan krèv la. Krèv, nan, eskize m, ok, timoun. So, m te gon moun ki t ap dòmi, moun nan leve, so fò ba l leche, ok? Men ni, nou gen krèv la, ou gen dwa itilize li. So, pou moun, li bon pou moun ki gen, ki renmen manje anpil, oubyen ou menm tou ki bezwen, paske gen moun ki toujou bezwen fè diet, yo toujou rete san manje. So, lè w itilize krèv lan, li evite ke ou manje anpil e li evite ke ou manje pil bagay dous. Ok? Nou gen dreaming nan tou. Dreaming nan bon pou moun ki pa ka dòmi lè aswè. Sa vle di, depi ou pa ka dòmi lè aswè, ou bezwen dreaming nan, paske li gen valeriana ladan, epi tou li gen melatonin ladan. So, epi, e avantaj ki gen lè w itilize pwodui sa yo, yo òganik, yo pa gen gluten ladan yo, yo pa gen okenn efè segondè, yo pral fè lakay ou. Bichon nan li menm li bon pou zye, tankou ou menm lè w ap kondi, ou pa ka gade limyè, so, ou gen dwa itilize bichon nan. Paske, ou nik flite li anba lang ou. So, pwodui yo se anba lang, nou flite yo. Nou pa flite, tankou pwodui pou je, ou pa flite l nan je w, w ap flite li anba lang ou. Nou genyen bifit pou moun ki gwo. Konbyen moun la ki gwo, oubyen ou fin fè yon pitit, ou rete rès vant? Nou voye 7777 anba mesaj la mwen, timoun. Pou m ka konnen nou ap tande oubyen nou konekte ansanm avè m, ok? So, konbyen nan nou la ki gen rès vant, oubyen ou fin fè yon timoun, oubyen ou peze plis ke jan w ta dwe peze? So, nou gen Forever Young nan, pou moun ki gen po plise yo tou, pou moun ki gen po plise, ou menm ou gen po plise, epi ou genyen mak pitit, ou gen varis sou ou, so, ki fè po w lèd, ou gen dwa itilize l tou, paske l ap vin fè po w byen bèl, l ap retire mak pitit yo pou ou, l ap retire pli yo pou ou tou. So, sa vle di la, tout moun ki la, yo ta dwe itilize yon Forever Young oubyen yon Bifit pou retire grès, ok? Sa vle di, e Bifit la, men kòman w ap pran l? W ap pran li aprè midi. So, aprè midi, lè w fin manje tout sa w ap manje nan jounen an, epi tou ou pran Bifit lan. So, aprè sa, nou genyen Calm nan. Calm nan li menm, li bon pou moun ki ipètansyon, ou menm ki dyabetik, ou gen dwa pran li. Ou konprann? Nou gen dwa pran li. Poukisa? L ap vin kalme w. Paske se panse w panse twòp ki fè tansyon an moute. Ou konprann? Ou panse twòp ki fè tansyon an moute, ki fè sik la moute. Kounye la, lè w pran li, l ap vin kalme w. So, ou menm, mwen menm tèlman itilize pwodui sa yo, timoun, m tèlman itilize pwodui sa yo, franchman, m pa konnen, m pa konn kòman m itilize yo, paske m itilize ni Bifit la, m itilize ni krèv lan, m itilize Forever Young nan. So, m itilize Forever Young nan, m itilize, kòman? M itilize Dreaming nan ankò, ansanm avèk Empowered lan. So, Dreaming nan, poukisa m itilize? Lè m pral dòmi, sa vle di ti moman m ap fè m ap dòmi an pou m ka byen dòmi. So, Empowered la li menm, poukisa m itilize? M itilize l lè m leve le maten. M itilize l lè m leve le maten, so, pou m pa bezwen gen pil tèt fè mal oubyen si kò m ap fè m mal, tou sa yo, pou l pa ban m pwoblèm, ok? So, aprè sa, nou gen pati sa, timoun. Pou ou menm, si w ta vle vann, oubyen ou ta vle revann konsa tou, ou konprann? Ou pa bezwen, so, ou gen dwa vann an gwo, ou vann an detay. Yo ba ou sit web ou, yo ba ou sit web ou lè ou rantre nan antrepriz la, yo ba ou sit web ou, e kòman pou vann yo tou. So, yo moutre w tout bagay. Sa vle di nou toujou gen reyinyon ki pou moutre w kòman pou fonksyone, kòman pou fè tout bagay. Paske nou menm nan MV Senjou, nou fokis pou tout moun gen rezilta. Paske si w pa grandi, nou menm nou p ap grandi tou. Sa vle di si w pa avanse, nou p ap avanse. Ou konprann? So, paske, kisa nou vle nan MV Senjou? Nou vle pou tout moun kapab genyen lajan pou yo fonksyone. Sa vle di, si w bezwen achte yon dlo, si w bezwen manje, pou w ka genyen kòb sa pou w jwenn li pou fonksyone. Sa vle di, nou p ap vin rich sou tèt ou. Non. Nou p ap vin rich sou tèt ou. Sa vle di, si ou menm, ou pa fè anyen, nou menm tou, nou p ap fè anyen tou. Ou konprann? Sa vle di, ban m di w, ou menm, si w ta vle kòmanse yon antrepriz, Pa vre? Ou ta vle kòman, e kòmsi ou ta anvi fè yon komès. Ou pa konnen kisa pou fè. So, m p ap di w konsa, vini antre nan MV Senjou, vin fè komès, non. Non, poukisa? Si w vle vini nan MV Senjou, se ou menm ki pou pran volonte w. Paske si m fòse w antre nan MV Senjou pou vin fè yon komès, epi tou, si m te gentan fòse w pou w antre, kounye a m pral fòse w pou travay, li p ap bon. Se ou menm ki pou gen volonte an, pou w deside pou w vle chanje vi w, epi tou mwen pou m ede w, pou m ba w kout men an. Ou konprann? Se sa k fè, jounen jodi an, ou pa tande anyen? Ou tande m kounye a, Charles? Nou pa tande m, timoun? Si nou tande mwen, voye 7 7 anba mesaj la pou m ka konnen ke nou tande m. Si nou pa tande mwen, fè m konnen tou. Alicia, desann volim nan la. Nou tande mwen kounye a? Ok, n ap avanse, timoun. Mwen tande w, mwen tande w. Ok. Non, gon moun ki di li pa tande m. Ok, n ap avanse. Nou gen yon platfòm ki fèk sòti nan MV Senjou, timoun. E platfòm sa m tèlman renmen, m toujou di konsa, m di konsa, depi yon moun, ou poko wè wobo, vini nan MV Senjou pou ka wè wobo. Ay! Wi, m di sa, wi, depi yon moun ou poko wè wobo, vini nan MV Senjou pou ka wè wobo. So, konpayi sa, li fèk lage yon platfòm kote ou menm ou ka fè kòb otomatik. Otomatik. Ok, timoun? Otomatik. Ki moun ki ta renmen fè kòb la otomatikman? Hein? Nou voye 7 7 anba mesaj la, si nou ta renmen fè kòb otomatik. Hein? Nou voye 7 7 7 anba mesaj la, si nou ta renmen fè kòb otomatik. Ay, timoun. Mwen tèlman renmen platfòm sa, timoun, so. Mwen tèlman renmen platfòm sa, so. Men ni, timoun. Li se, nou ka wè li make Forex Crypto Education. So, Forex la, ki sa li ye? Forex la, se, ban m pran egzanp ansanm avè nou ki pi fasil lan pou ka konprann li pi byen. So, se kòmsi m vle al chanje kòb. E kòmsi yon moun voye yon kòb ban mwen Ayiti, epi m vle pran kòb sa pou m mete li an dola, oubyen yo ban mwen an dola, m vle mete l an goud. Ou konprann? Lè, si dola a moute, m ap jwenn anpil goud, pa vre? Nou voye 7 7 7 anba mesaj la, paske si dola a moute, n ap fè anpil kòb, non? Se konsa tou, si dola a desann, n ap pèdi anpil kòb. Pa vre? So, avantaj ki genyen lè w nan MV Senjou, yo moutre w, se sa fè m di w konsa, ou menm ki poko nan MV Senjou, se prese antre, paske antrepriz sa a li vini pou tout moun fè lajan. Se pa sèlman mèt antrepriz la k ap fè lajan. Paske se menm moun, menm moun, sa vle di ou vini ou antre, moun ki ansanm avè w la ki moutre w kijan pou ye, kijan pou itilize tout bagay ki genyen nan MV Senjou an, w ap fè kòb, l ap moutre w kijan pou fè, kijan pou itilize chak grenn bagay sa yo pou fè kòb, e chak pwoblèm ou ta genyen, chak kote ou ta rive ou ta kanpe, moun sa ap la pou li ba w bakòp. Nou konprann, timoun? So, nan platfòm sa ki fèk tonbe a la, se yon aplikasyon ou genyen nan telefòn ou. Se yon aplikasyon ou genyen nan telefòn ou, kote ke chak moman y ap voye sinyal la ba ou, ok? Y ap voye sinyal la ba ou. Chak lè yo voye sinyal sa ba ou, menm w ap antre pou al fè envèsyon an. Ou konprann? Sa vle di depi dola a wo, yo voye sinyal la ba ou menm pou al fè envèsyon. Depi se ewo a ki wo, oubyen se kòb Lafrans lan ki wo, yo voye mesaj ba ou pou al fè envèsyon. Mwen menm mwen gentan gen ti tèt aplikasyon an, timoun. M gentan gen ti tèt aplikasyon, m poko ouvè li, men m gentan gen ti tèt aplikasyon an, epi m gentan achte kou a, mete nan telefòn mwen pou m ka fè kòb. Poukisa mwen deside pou m fè sa? Paske mwen wè gen avantaj nan pati sa. Poukisa? Paske ou mete 20 dola, timoun, w ap fè 250 dola. Ou mete 20 dola, w ap fè 250 dola. Ok. 20 dola sa m te ka pran m ale nan McDonald la, m al achte pen, m al achte bagay pou m plen vant mwen. Pandansetan m gen dwa envèti 20 dola sa, ou menm envèti 10 dola sa, li ban m plis kòb. Nou konprann? So, mwen menm, m ap konseye tout moun, paske mwen menm lè m t ap antre nan MV Saint Jude, yo te di m konsa. E mesye a ki t ap fè entèvyou ansanm avè m nan, li di m konsa, poukisa ou pa gen lajan? Paske li te mande m si m gen lajan, m te di m pa gen lajan. Li te di m poukisa oubyen kijan w santi w ke nan moman an la ou pa gen lajan pou w antre nan MV Saint Jude? So, mwen di konsa, bon, m t ap travay, se vre, vant mwen te men, pye m te men gwosè, vant mwen te men gwosè, sa vle di de pye m, vant mwen te fon sèl, men gwosè, paske nan moman m te antre nan MV Saint Jude, m te ansent, m te ansent, m ta pral travay. M t ap travay, m pa t konn poukisa m t ap travay, timoun. Si jounen jodi a mwen la ansanm avè w, m ap esplike w istwa m, kote m sòti, men kote m ye kounyela. So, ou menm ki nan yon sitiyasyon ou pa gen kòb pou avanse, so, pa bay tèt ou pwoblèm, paske jou pa w la la, moman pa w la la, ou mèt leve kò w, frape latè, depi se 9 mwa w ap pran pou avanse, w ap pran 9 mwa. Ou konprann? Paske menm jan w ap fè yon timoun. E pa, gen moun ki fè pitit sou 7 mwa. Wi, gen moun ki fè l sou 9 mwa tou. So, e ou menm, ou konnen, bagay yo pa fasil. Bagay yo pa fasil. Pa gen anyen ki fasil nan lavi a. So, paske tout moun gen istwa pa yo pou yo rakonte. Sa fè tout moun ki anba, tout moun ki anba videyo a la, so, yo chak gen istwa pa yo. Nan moman an la, m ap di w pa dekouraje, paske pa gen anyen nan lavi a ki fasil. Si jounen jodi a m la, se sa, e se paske m pase anba anpil, kòmsi se yon pistach mwen ye, yo moulen m, yo moulen m avan, pou m te ka vin fè yon bon manba. Ou konprann? So, sa vle di, nan ti tèt platfòm sa nou genyen nan MV Saint Jude an, nou genyen yon fason ladan l ou ka fè kòb la otomatik. Sa se pati pou moun ki di konsa, m pa menm gen 2 èdtan menm, m pa gen 3 èdtan. Non, MV Saint Jude ba w fason, li ba w tout fason pou fè lajan. Si w pa fè lajan, se ou menm ki pa vle. Depi w nik pase ti dwèt ou tap, bagay la ale, lajan ka fèt. Ou konprann? So, nan MV Saint Jude, pati otomatik lan nou genyen ladan nan ki se algorit lan. Algorit lan se yon kote ou depoze, ou gen dwa depoze 1000 dola, ou gen dwa depoze 500 dola, ou vin gade l ap ba w 3000 dola, 4000 dola, 6000 dola, ou konprann konsa li ye. Ou konprann sa vle di se kòb la k ap travay ba ou. Ou konprann? Lajan w ap travay pou ou. Nan pati sa, mwen renmen pati sa anpil. Se sa fè mwen menm, mwen gentan mete ti tèt aplikasyon mwen sou telefòn mwen, mwen gentan achte ti tèt kouran pou m ka konnen kijan pou m itilize forex ansanm avèk kripto. So, paske nan moman an la, kisa, nan moman an la, se moman dijital. Tout bagay dijital. Ou bezwen yon bagay dijital. So, se prèske moun nan pa menm bezwen. Moun nan gen dwa bezwen yon zonyon, n ap pran egzanp. Yon moun bezwen yon zonyon. Li pa, moun nan bezwen yon zonyon. Ou konnen li pa pran pye l l al achte zonyon an, non. Sinon l ap pran telefòn li. Oh. Milien, se, fèmen mikwo la pou mwen, silvouplè. Oh my God. Ok. Se kòmsi yon moun bezwen achte yon zonyon, timoun. Moun nan pa pran pye l pou l achte, pou l ale, pou l al achte zonyon an nan makèt la. Sinon, l ap rale telefòn li, l ap moute nan ti tèt bagay li, epi l ap moute anndan ti tèt telefòn nan, epi tou l ap fè òdè zonyon an. Nou konprann? Paske nan moman an la, tout bagay se dijital li ye. Sa vle di ou menm ki pa nan dijital la nan moman an la, ou dèyè. Ou konprann? Ou dèyè, ou dwe avanse, paske nan moman an, tout bagay se dijital li ye. So, ou menm ki ta renmen gen aplikasyon an, ekri mwen nan mesaj, di m ou bezwen aplikasyon an, pou m ka voye aplikasyon pou ou. Paske lè se ansanm avèk MV Sendy ou ye, ou pa gen nan pèdi, timoun. Se genyen li ye. Paske objektif nou nan MV Sendy, se pou nou ede tout moun avanse, pou tout moun ka gen yon pen nan men yo. Ou konprann? So, si nou gen kesyon, poze m ni kounye la, ok? Poze m kesyon an kounya. M ap tann kesyon yo, timoun. Èske lè w mete 400, li ta moute 3000, èske w ap fè cash flow? So, avantaj, ban m ba ou. Ou wè lè w mete kòb ou, ou ka retire l menm jou an. Ou konprann? Ou mete l jodi, ou retire l demen maten. Ou konprann? Ou mete l jodi, ou retire l demen maten. Paske kòb la e pa nan men nou li ye. Ou konprann? Li pa nan men nou. M ap tann kesyon, ok? Mas kesyon, mas kesyon. Nou pa gen kesyon, timoun? Ok, si nou pa gen kesyon, timoun, ban m di nou. Ou menm ki ta renmen kòmanse, oubyen ou menm yo envite w anba videyo an la, ale jwenn moun sa kounye la, di l ou ta renmen kòmanse. Si w vle kòmanse ansanm avèk pwomosyon 250 dola, al di moun nan ke ou vle kòmanse ansanm avèk 250 dola. Oubyen si w vle kòmanse avèk package esansyèl la, ou gen dwa di l ou vle kòmanse avèk youn nan package esansyèl la. Oubyen si se pwodui yo vle tou, di l ou vle pwodui yo. E si w pa vle pwodui yo tou, e pati dijital yo vle, ou gen dwa al di li ou vle pati dijital yo. Ok? Mwen menm nan moman an la, mwen ka di nou, so, mwen gen 7 fason pou mwen fè kòb, e mwen vle moutre anpil Ayisyen fason sa yo. Paske mwen menm mwen pa vini so pou m di moun nan lavi a bèl, non. Lavi a bèl se lè w travay pou w ka wè lavi a bèl, ou konprann? Se lè w travay ou gen pen an nan men w, so, ou ka pataje, ou gen pou pataje, ou gen pou tèt ou, tout fanmi w genyen, so, nan moman an la w ap wè lavi a bèl, pa vre? Hein, di m non. Reponn mwen non, timoun, m ap tande nou, wi. So, e pa nou kite m ap pale pou kò m. Ok. Avè l. Mwen genyen konbyen moun la? Mwen genyen anpil moun la. Fò nou voye kesyon ban mwen, ok? Si nou gen kesyon, si nou gen kèk dout, so, voye mesaj ban mwen, ok? Pou mwen ka rezoud dout nou yo pou nou kounye la. Ok, se te yon plezi pou mwen pou m te ansanm avèk nou. Si yon moun, ok. Si yon moun ap fè pwomosyon pou pwodui a, èske y ap voye pwodui l ap fè pwomosyon? Ok. Si ou vle fè pwomosyon pou pwodui an, kisa w dwe fè? Ou dwe antre, ou fè enskripsyon, ou antre, y ap voye package pwodui w ba ou. So, nan moman an la, nou gen pwodui spray yo, epi nou gen lòt pwodui ki likid lan. Poukisa pwodui likid lan bon? Pwodui likid la bon pou gason, li bon pou fanm tou. Si fanm nan pa janm sou fè sèks, l ap ba li anvi fè sèks. Se menm pou gason tou, si gason pa janm ka kanpe tou, l ap fè gason kanpe. Ok? Depi w vle fè pwomosyon, ou gen dwa achte package 250 dola, y ap voye 9 pwodui ba ou, w ap fè 550 dola sou li. So, lè w fè 550 dola sou li, ou fè kòb ou te envesti an, epi w ap fè kòb pa w la tou. Ok? Non, bagay yo se bagay natirèl yo ye. Tout pwodui yo yo òganik, ok? Tout pwodui yo yo òganik, ou menm, sa vle di yo pa gen okenn efè segondè y ap fè lakay ou. Mari m nan itilize pwodui sa yo. So, wè tout pwodui m ap itilize yo, mari m nan itilize tout. Si yon moun Repiblik Dominikèn, li vle achte yon pwodui, kòman l ap fè jwenn li? Pa vre, Charles? Konsa kesyon ye? So, depi w Repiblik Dominikèn, ou vle achte pwodui an, ekri mwen pou m ka fè kòmand lan pou ou, ok? Oubyen m ap voye sit wèb lan ba ou pou w ka antre pou w ka achte pwodui an. Ok, babe. Ok. Anben, mwen reponn kesyon an, tande boo. Nou pa gen kesyon ankò? Si m ap fè pwomosyon pou konpayi an, avè m. Si m ap fè pwomosyon pou konpayi a, si yon moun bezwen yon pwodui, èske se sou sit la moun nan ap monte osi sa m gen la? Ok. Si w ap fè pwomosyon, bon, sa se bagay lajan. Ou tande, sa se bagay lajan ou pral jere ak moun nan. Lè moun nan vle achte pwodui a, ok? Men ni, depi w antre nan antrepriz lan, premye sa yo fè, yo ba w sit ou. Ou konprann? Yo ba w sit ou, sit wèb ou, ou mete foto ou, ou mete nimewo telefòn ou, ou mete direksyon kay ou. So, ou mete dat ou fèt, tout bagay. Ou konprann? Apre sa, lè w fin fè tout sa yo, ou kapab pran link sa, ou voye l bay tout moun ou vle, ok? Ou voye l bay tout moun ou vle. Depi moun nan vle achte pwodui an, ou ba li link pa w la, ok? Ou ba li link pa w la pou moun nan al achte pwodui an. Epi tou, y ap ba ou pousantaj pa w. Ou konprann? M ap tann kesyon toujou. Bueno, timoun, si nou pa gen kesyon ankò, mwen prale. Se te yon plezi, yon plezi, yon plezi, yon plezi pou m te la ansanm avèk nou, ok? Pou m te la ansanm avèk nou. Nou pase bòn sware, ok? Bye bye. On moun ki bezwen m al voye mesaj ban mwen kounye la, rele m kounye a, ok? Nou menm tou, pote nou byen, pote w byen, tande Judeline. Ok. Ah, de boul pitit la baz. De boul pitit nan lestomak.